Bonjour, bonsoir aux auditeurs de la radio Notre-Dame de Fort Pierce et à nos amis k ap swiv nou sou rezo sosyo yo. C'est toujours un plaisir de vous accueillir à l'heure de votre émission Ti Koze sou Legliz ke mwen menm avèk Pè Yves prezante. Anvan mwen kòmanse, m ap salye Pè Yves. Bonsoir Pè Yves. Bonsoir Evens. Kijan semèn nan te pase pou ou? Byen, semèn nan te byen pase. Ou konnen nou avèk Bondye, nou toujou fè efò pou n kenbe. Donk, vwala, donk Pè Yves li menm ki gen yon ajenda trè trè chaje, paske m ap raple nou ke Pè Yves li menm ki se kòdonatè apostola ayisyen nan dyosèz lan, epi tou k ap travay tou kòm prezidan Faith in Florida, donk m pa bezwen di nou ki kalite aktivite ke li genyen sou responsablite li. Donk, san ke nou pa pèdi tan, nou pral antre nan sijè nou pou jodi a. Nou gen yon sijè ki ase espesyal, ki ase delika, ki pral sisite anpil deba. Jodi a nou pral pale de la succession apostolique. Pap la, la papauté. Nou pral gade ansanm ki kote pouvwa sa sòti, kiyès pap la ye, kòman eleksyon yon pap òganize, e sou ki baz ke yo chita pou yo di pap la li se successeur de Pierre. Donk se tout bagay sa yo Pè Yves pral rantre a fon avèk nou e li pral pote plis esplikasyon pou nou. Pè Yves, nan emisyon nou fè deja yo, nou pale de la tradisyon avèk la Bib sitou. Epi nan ansèyman sa yo nou jwenn ke legliz la li menm, e yo bay ke gen de moun ki gen de otorite. Ki kote, ki moun ki gen otorite pou ede nou kenbe bagay sa yo? Tradisyon, la Bib, bagay sa yo. Kiyès ki gen otorite pou ede nou kenbe bagay sa yo? Ki kote tradisyon sa yo soti? Ebyen, legliz la, nou konnen, nou toujou pale de twa pye wòch dife sa yo ki nan legliz la. Nou di se la tradisyon, la Bib epi le majistè. E majistè a kote l soti? Se dabò Jezikri ki te chwazi Pyè kòm premye pap, kòm premye lidè pou dirije legliz la. E pap la, nou di ki se Pyè, e lè l vin sanse ap dirije legliz la, l pa t ka dirije l pou kont li, se sa k fè Jezikri te chwazi apot yo. Apot yo, se yo menm ki sanse siksesè Jezikri pandan l te sou tè a. Li te ba yo pouvwa pou yo kontinye ansenye, gide pèp Bondye a. Alatèt, nou gen pap la, epi nou gen evèk yo, nou gen prèt yo, se yo ki sanse konsidere kòm moun ki kenbe depo lafwa a pou bay pèp Bondye a. Vwala, enteresan. E ou di evèk yo jwenn otorite paske yo se siksesè apot yo. Èske nou jwenn sa nan Labib la? Gen plizyè kote nan Labib la nou kapab gen referans ki jan Labib la pale de dirijan de legliz nan kominote primitiv, premyè kominote primitiv la. Ebyen, toudabò, si nou li pasaj sa yo, n ap wè kote yo fè referans a siksesyon apostolik la, sa vle di a dirijan legliz la. Lè nou gade nan Lik chapit 6 vèsè 12, li deklare sa byen klè. E si nou kontinye li jiska vèsè 16, l ap ban nou eksplikasyon kòman Jezikri li menm li te chwazi dirijan apostolik yo. Nan Matye chapit 28 vèsè 18 a 20, n ap wè sa tou. Nan Jan chapit 20 vèsè 21 a 23, n ap genyen lide kote legliz la li menm, Jezikri, li te bay apot yo pou pouvwa pou yo kontinye dirije legliz pèp Bondye a. Lè nou li tou nan 2 Tesalonisyen chapit 2 vèsè 15, n ap kapab wè kòman Pòl li menm li eksplike koze otorite nan legliz la. Nou genyen nan 1 Korentyen chapit 12 vèsè 28 a 31, 1 Korentyen 12 vèsè 28 a 31, li byen klè ankò kote Pòl ap eksplike kesyon otorite, pouvwa Bondye li menm li bay apot yo kòm moun ki la ki pou kenbe depo lafwa a e pou bay kretyen yo posiblite pou yo konnen kisa Bondye vle pou yo. Ebyen, se sa k fè nou di li gen yon baz biblik, se pa sèlman latradisyon ki fè nou konnen afè otorite nan legliz la, men gen anpil pasaj kote m sot enimere yo pou nou, ki defini byen klè ki wòl pap la, ki wòl evèk yo, ki wòl pè yo nan sèvis pèp Bondye a. Se yon bagay ki klè, li biblik e ke tout pasaj sa yo, nou kapab al li lakay nou pou nou wè kote afè otorite soti nan legliz la. E, enben Pè Iv, sou ki baz nou chita pou nou di ke evèk yo se siksesè apot? Ebyen, baz yo, ki kalifikasyon nou kapab di legliz la jwenn pou yo mete apot yo dabò kòm siksesè de, e m kapab di evèk yo kòm siksesè apot yo. Lè nou gade nan 1 Timote chapit 3 e vèsè 1 e swivan, nou pral wè kijan yo pale de diferan kalite otorite. Le pli souvan yo te konn pale de sa ki rele èldè, sa vle di ansyen. Yo te konn bay moun ki ansyen yo pouvwa. Yo te konn bay sa ki rele tou prèsbit. E se èldè yo, sa vle di ansyen yo, yo pral vin plase kòm evèk nan plas apot yo. Lè legliz la ap grandi, yo vin pran moun ki ansyen yo, mete yo kòm evèk. Epi gen sa yo te rele prèsbit yo, e mo sa soti nou wè prèsbitè ladan, yo vin mete yo kòm prèt. Epi evèk yo, yo menm, se nan yon mo grèk, episkopòs. Episkopòs, ki vle di se yon moun ki la k ape veye, k ap siveye, k ap gade. E se sa k fè, yo menm, yo vin genyen otorite pou yo kenbe ofis apot yo. Se nan mo anglè nou rele yo bishop, an anglè, an fransè nou rele yo evèk. Kidonk, se yo menm ki vin genyen pouvwa pou, sa vle di pou gade, dirije, gide pèp Bondye a. Li nan Labib byen klè. Men se apati de lane 110, yo pral vin fè yon distenksyon ant evèk yo e prèsbit yo. Sa vle di prèsbit yo, se sa nou rele prèt. Epi legliz la pral vin bay yon sòt de yerachi tou pou kapab fè diferans ant evèk, prèt epi dyak. A pral vin genyen twa òd sa yo ki konstitiye la hiérarchie de l'église nan lane 110. E se Sent Inyas d'Antyòch ki nan lane 110 pral deklare bay fòm yerachik sa a, pou yo konnen ke Jezikri li bay legliz la e kite apot yo, disip yo ki pou kontinye preche bòn nouvèl la. E se sa k fè ou pral vin gen nan legliz la, nan yerachi a, ou gen evèk yo, ou gen pè yo, ou gen dyak yo. Apre sa ou gen rès pèp Bondye a ki konstitiye legliz Jezikri a. Si ou fenk rejwenn nou, m ap raple ke n ap swiv emisyon Ti Koze sou Legliz. Sijè a, kòm Richecad Milfort mande li, se la succession apostolique. Se, n ap pale de pap la, de la papauté. N ap gade ki kote otorite pap la sòti. Nou pral pale tou de kijan ke yo eli yon pap, kiyès ki eli l, kote moun yo jwenn avèk otorite pou yo mete pap la. Donk aktyèlman la, se sa Pè Yves ap debat pou nou la. E Pè Yves, ou sot pale de wòl enpòtan ke evèk yo genyen. Men poukisa yo akòde wòl enpòtan sa a evèk yo? Poukisa yo ba yo tout pouvwa sa? Poukisa li pa jis yon kesyon de lidèchip demokratik? Poukisa tout enpòtans sa a, a wòl sa nou bay evèk yo? Ebyen, enpòtans lan li pral vin sitou baze nan lane 110 ankò, kote legliz la pral vin aprann lè pa gon lidè, pa gon moun k an tèt, ebyen se anachi, se dezòd, se lapagay. E se sa k fè yo pral vin wè fò gon moun yo bay otorite solid ki pou gade, dirije pèp Bondye a. Se sa k pral vin tabli nan lane 110, kote kretyen yo, yo pral wè si yo bay yon fòm de demokrasi nan legliz la, pral gen twòp dezòd. E dezòd la te kòmanse paske te genyen ti gwoup ki t ap di yo menm yo apateni a Apolòs, gen ki di yo apateni a Pyè, a Pòl, etsetera. Akoz de sa, divizyon sa a k te ap renye, yo vin di fò gon moun yo mete alatèt ki pou gade inite nan legliz la. E se apati de la, yo pral vin gen, e sitou pap la, yo pral konvèje je yo a levèk de Wòm ki pou vini fè inite sa a. Tout divizyon ki te genyen yo, yo di fò gon moun yo mete alatèt ki pou kapab kenbe, gade linite legliz la. E se sa k pral vin montre enpòtans, nou kapab di, e otorite pap la vin genyen nan legliz la. E ke apot yo toudabò te kòmanse l, se vre, men te vin gen anpil ti fragmasyon adwat agoch, ti gwoup k ap fòme legliz pa yo, ebyen, lè konsa, se te on dezòd. E ou pral vin gen gran divizyon menm, ki vin avèk la refòm pwotestant nan sezyèm syèk, sezyèm, disetyèm syèk, kote ou pral vin gen tout divizyon sa yo ke ou pral pa ka kontwole yo. E ou vin wè vrèman, avèk la refòm pwotestant, ou gen menm dè milye de legliz. Ebyen, nan legliz katolik sa pa ka fèt. Men otomatikman ou vle fè divizyon, ou vle panse bagay yo otreman, w ap blije separe, w ap blije kite legliz la. Paske yerachi a, se li ki chita pou fè inite nan legliz la. E premye separasyon ki te genyen, dabò nan legliz la, nou kapab di, se ke nan kòmansman, te konn gen ti gwoup ki t ap di yo apateni a tèl gwoup, a tèl gwoup. Ebyen, yo vin jije nesesè pou gen sa ki rele inite nan legliz la, ki vin bay enpòtans a pap la epi a evèk yo, e de swit an swit. Pè Yves, ann gade ansanm. Si ou di m ke, si, anfèt, Jezi se chemen, laverite ak lavi. E Labib la se pawòl Bondye. Men poukisa nou pa jis konsidere Labib la avèk Jezi kòm gid epi nou fini? Poukisa tout òganizasyon legliz primitif sa yo? Poukisa tout bagay sa? Poukisa nou pa jis konsidere Labib la avèk Jezi epi tout bagay fini? Ebyen, sa k fè yo pa konsidere l konsa, se paske lè nou gade ann aryè, legliz la li menm, nou kapab di, li pa te sèlman yon fragmantasyon de diferan gwoup ki mete ansanm. E ke pou yo kapab mache byen, se nòmal, nou toujou gen Labib la kòm gid, nou toujou gen Jezi ki la kòm fondatè legliz la, ki ap ban nou ansèyman. Men, se ke nou pa te kapab rete a sa sèlman, san pa te gen moun ki pou anfonse, sa vle di fè nou swiv sa Jezi di pou nou swiv yo. E se rezon sa k fè ke lè gen legliz la, nan Filipi li te vin divize, ak Korent te vin gen divizyon. Yo vin wè ke fò gon moun ki parèt kòm lidè ki pou mete yon ola nan tout divizyon sa yo. Se sa k fè nan Jerizalèm, premyè kominote kretyèn yo, lè nou li sa nan Actes des Apôtres chapit 2 vèsè 44, yo montre w kòman kominote kretyèn sa a t ap mete tou sa yo genyen ansanm pou kretyen yo te viv. Ebyen, pandansetan, te gen lòt kominote ki te a, m te kapab di nan zòn Mezopotami, ou te gen Korent ki te a Antyòch, yo menm yo pa t wè bagay la konsa. Te vin gen divizyon. A vrè di, menm si Labib la, Jezi ban nou l, men fò gen moun ki pou vin mete yon ola ki pou di men sa Jezikri deklare, men sa Jezikri vle, e se konsa nou pral vin genyen Nouvo Testaman an, tout pawòl yo ki te ekri a tou, yo pa te deja la devan apot yo. Se apre yo vin mete Ekriti Sent la an vigè. E pou mete an vigè, se toujou ankò, se moun sa yo kòm apot, kòm evèk, kòm pap la, ki pou mete yo an vigè, ki koz ke nou, menm si nou konnen se vrèman Ekriti la enpòtan, Jezikri enpòtan, men sa ki baz ki pou fè yo mete an fonksyon, an vigè, fò gen yon moun ki an lidè, fò gen yon moun ki pou ap egzekite. Ebyen se menm jan nou gen estrikti nan sosyete a, nan fanmi tou, nou gen fò gen yon lidè, fò gen papa, manman ki pou ap lide. Nan peyi a fò gen yon prezidan, fò gen otorite, etsetera. Se sa k ap pral fè. Se menm bagay sa ki kontinye anndan legliz la. Pale de sijè a. Ann antre vif nan sijè a, Pè Yves. Pap la. Poukisa katolik yo kwè nan pap la? Èske gen yon baz biblik pou otorite pap la? E si nou tou, an pasan, si nou gen de kesyon ki konsène pap la, nou renmen nou ta vle poze Pè Yves, nou live, n ap reponn yo dirèkteman. Ann gade aspè sa. Poukisa katolik yo kwè nan pap la? Sou ki baz? Èske gen yon baz biblik pou otorite pap la nan legliz la? Bon, baz biblik la, se klè. Jezikri, anvan l kite tè sa a, li chwazi Pyè, li di, Pyè, Tu es Pierre, sur cette pierre je bâtirai mon église. Li bay Pyè, li di ankò nan Jan li pral vin pale, kote li di Pyè, tanpri souple, pran swen ti mouton m yo. Li pral pale ankò, Pyè, tanpri souple, gide ti mouton m yo. L ap pral vin yon twazyèm fwa ankò pou l ap di Pyè, gade, pran swen brebi m yo. Sa vle di se yon bagay ki biblik kote e otorite pap la, se pa kòmsi nou kwè nan pap la non, e pa kesyon, se nan Jezikri sèlman nou kwè, nou pa kwè nan pap la. Reprann aspè sa. Wi, nou pa kwè nan pap la. Pap la se yon sèvitè Bondye kote li gen otorite legliz la ba li pou dirije pèp Bondye a. Men se pa kòmsi nou kwè, nou kwè sèlman nan Jezikri. A vle di nou gen sèlman Jezikri kòm sovè nou. Pap la rete yon lidè, yon moun k ap gide, k ap bay konsèy kòman pou bagay yo mache e daprè plan Jezikri. Alò, nou pa kwè nan pap. Que cela soit clair, que cela soit clair, nou pa kwè nan pap la kòm sovè nou, se ofèt Jezikri ki se sovè. et unique, seul et unique sauveur. Donk, le pape, li la jis kòm un guide, e kòm nan tout sosyete fòk gon moun, fòk gon gid, bon, vwala, le pape, lui, il est un guide spirituel, je dirais, paske se li k ap etabli kòman pou legliz la fonksyone, se li menm ki la k ap dirije legliz la. E m ap raple tou ke n ap pale de pap la, de la succession apostolique. Ki moun ki eli yon pap? Ann pale men kounye a de eleksyon pap. Kijan sa fèt? Esplike nou. Kòman yo eli yon pap? Kiyès ki patisipe nan eleksyon sa? Ebyen, kòman nou kapab di yo eli yon pap? Daprè latradisyon, nou kapab di okòmansman, yo pa te konn eli pap la. Se pèp la menm, avèk evèk yo, avèk pè yo, ki konn deside daprè yon enfliyans tèl pèsòn, tèl moun, enpi yo kapab deside pou di moun sa a se li ki pou pap. Ebyen, legliz la pral vin chanje pratik sa, kote yo pap dakò se moun ki pou deside nome yon pap. Ebyen, kòman yo pral fè sa? Yo pral vin deside kounye a, se kadinal yo ki pral chwazi pap la. E kòman kadinal yo pral chwazi pap? Se nan yon eleksyon yo rele, nan yon reyinyon asanble yo rele konklav. Se nan konklav yo pral deside pou di ki moun ki pral vin pap nan legliz la. E kòm nou wè, nou di konsa, okòmansman, yo pa te konn chwazi yon pap se nan an konklav, men se pèp la pafwa ki konn aklame tèl moun oubyen tèl sitwayen pou di moun sa a kapab pap. Ebyen, se nan sa k pral vin fèt, nou pral vin gen de eleksyon pap la ki pral vin gen yon pwosès ki kapab dire plizyè jou pou yo nome pap la. E kòman yo fè l? Se lè pap la mouri, yo pran yon 90 jou konsa de pou yo mòn, sa vle di pou yo kapab lapriyè sitou pou repo nanm pap la ki mouri. Epi otomatikman 90 jou sa a pase, evèk e kadinal yo pral rasanble pou yo chwazi moun ki pral vin pap dirije legliz la. E kòman yo fè chwa sa a? Toudabò, Kijan yo fè chwa pou moun yo konnen ki moun ki pwal vin pap nan legliz la? Sa yo fè dabò, yo deside pou yo kapab nome, sitou gen yon gwoup ki kapab vini la pou kap deside se yo menm ki pwal mete ansanm pou chwazi pap la. Ki gwoup li ye? Toudabò gen yon moun ki la tankou se prefè, prezidan e konklav la. Yo pral chwazi li menm ki pou kapab li balòt yo. Balòt yo, kòman yo pral fè? Kòm nou di se eleksyon. Sa k balòt la? Balòt la se papye, se biyè. E sa nou ka rele bilten? Bilten, se sa. Bilten de vòt. Se tankou se yon bilten de vòt. E se tankou nenpòt eleksyon k ap fèt. Ou chwazi ki moun ou wè ki pi kalifye k ka vin pap. E lè yo reyini pou bilten de vòt sa yo, ou genyen 2 tyè plis 1 pou w kapab eli. Depi yo chwazi tèl moun, ou genyen 2 tyè plis 1, ou kapab vin eli pap. E se sa yo rele konklav la, kote evèk e kadinal yo, yo reyini, epi yo fè eleksyon pou di men ki moun ki pral vin pap nan legliz la. On ti moman, Pè Iv, avan w kontinye. Paske depi w ap pale de eleksyon, depi n ap pale de eleksyon, nou konnen gen kanpay, nou konnen gen opozisyon. An Ayiti, nou konnen. Èske gen kanpay ki fèt? Èske gen pap ki fè opozisyon? Fò nou klè avèk kesyon bagay yo. Kijan sa fèt? Pa gen eleksyon ki fèt? Non. Eleksyon an fèt, men pa gen kanpay ki fèt. Pa gen kanpay. Ka gen kanpay endirèkteman ki fèt, men nan legliz la, li fèt kote se Lespri Sen an sitou, nan lapriyè. E se sa k fè se nan chapèl Sixtine yo toujou fè konklav la. Se yon bèl chapèl kote w santi prezans Bondye ladan e ke tout kadinal yo rantre nan lapriyè epi pou yo fè eleksyon pou yo chwazi ki moun ki pwal vin pap legliz la. E kòman mwen te eksplike, otomatikman yo pran non moun sa a, piske tout kadinal yo ki elijib pou patisipe nan vot la, ebyen, yo ekri non yo nan papye. Ebyen, sila yo chwazi non li plis la, se li menm ki pral vin eli. E pou l eli, li dwe genyen 2 tyè plis 1 pou l kapab vin pap. Otomatikman li eli a, yo jwenn moun ki gen plis vòt la, yo pral di l konsa, se li menm yo chwazi, èske l dakò? Si l di li pa dakò, ebyen, yo kapab refè eleksyon an si l pa ta vle, paske nan istwa konn gen moun yo chwazi ki konn refize, ki di yo pa dakò. E si moun nan. Ah, ok, yo konn refize, li pa dakò pou l. Pou l vin pap, ya. Si l ta di non, lè sa y a pral rekonte. E se sa k fè, genyen sa ki rele lafime. Nou wè nan Chapèl Sistin nan, genyen kote chak fwa yo poko ka jwenn pap la lè y ap fè vot la, gen yon lafime nwa ki soti. Lè lafime nwa a soti, sa vle di yo poko jwenn moun ki aksepte pou vin pran pozisyon pap la. E otomatikman, moun ki eli a, li dakò, li di wi, epi li pral chwazi yon non. Li Non, men atann, atann, w ap sote yon etap la. E kounye a, ou di ke pandan ke lafime nwa ap soti a, se di ke yo poko gen pap la. Men anvan ke n al chwazi non an, e lè Èske lafime p ap chanje anvan ke yo chwazi non an? Egzakteman. Lè yo chwazi non an, otomatikman, yo chwazi non an, ou pral vin gen lafimen blanch lan. Lafimen blanch lan, depi w wè lafimen blanch lan, sa vle di nou gen yon pap. Se otomatikman, lafimen blanch lan parèt, ou gen yon pap. E lè ou gen pap la, ou pral gen sekretè a ki pral vini pou l anonse pèp Bondye a ki devan nan Vatikan an rasanble. Le pli souvan, moun yo toujou nan lapriyè, ap veye. Ah, au fait, le peuple de Dieu est aussi réuni devan Vatikan, nan lakou Vatikan an, pou y ap tann bòn nouvèl sa a, kilès ki pral pap yo, kilès ki pral nouvo chèpèd bèje ki pral dirije legliz inivèsèl la. E avèk ki deklarasyon ke sekretè a parèt pou l di moun yo nou gon pap? Ebyen, ki deklarasyon li pral di an laten? Dabò, li di, Annuncio vobis gaudium magnum, ki vle di, Je vous apporte un message de grande joie. Mwen rapòte yon mesaj avèk anpil kè kontan pou nou menm. Epi l di nou, li di dezyèm pawòl li pral di, Habemus papam. Sa sa vle di? Habemus papam, nou gen yon pap. Nou gen yon pap. Habemus papam. Se laten. Se an laten. Se an laten. Epi li pral bay non pap la, non batèm pap la, epi plis non pap la pral chwazi. Otomatikman pap la di wi, li dakò pou l vin pap, li pral chwazi yon non ke l vle. Li ka chwazi nenpòt non sen, nenpòt lòt non on moun, e sitou ki te viv lavi legliz la, li chwazi on non. Li pa, li chwazi, otomatikman li chwazi non an, epi kounye a, yo pral soti nan fenèt la pou yo di e non pap la, non li. Pap la pa parèt non, pap la poko parèt. Non, li poko parèt. Sa apre la pral vin parèt. Lè otomatikman ou gen moun sa ki parèt pou l di e an laten habemus papam, epi pral di non pap, non moun nan ki pap la, li pral di Eminentissimum ac Reverendissimum Dominum hoie Sanctae Romanae Ecclesiae Cardinalem Bergoglio, kòm se sila nou fenk genyen dènyèman, e ki se Pap Franswa, nou fenk genyen an, epi li pral di mo laten sa yo ankò, qui sibi nomen imposuit Franciscum. Sa vle di la? Sa vle di, ki gen non Franswa. Li chwazi non Franswa. E otomatikman, li pral parèt pou l salye pèp Bondye a. E la, pap la, nouvo pap la ap parèt. Wi, l ap parèt nan fenèt la pou l salye pèp Bondye a, pou l ba yo benediksyon apostolik li, e ki te fèt yon lòt bagay ankò, kote Pap Franswa, olye l te bay moun yo benediksyon apostolik, lè l te fenk rive, li te mande pèp la pou lapriyè, li te bese tèt li, li di pèp la lapriyè pou li, ki te choke anpil moun, piske li te, m kapab di separe avèk la tradisyon, kote lè pap la fenk soti, se li k beni pèp la, ebyen li menm, li te parèt, li te di pèp la lapriyè pou li. Est-ce que quelque part, à travers ce geste-là du pape François, au fait, de par tradition an, li ta sipoze bay benediksyon apostolik, men li te mande moun yo priye pou li. Quelque part, n'y a-t-il pas là un geste d'humilité du pape François? Wi, se te yon jès d'humilité, e menm non an l chwazi a, se te yon bagay non Franswa, poko te janm gen kenn lòt pap ki chwazi Franswa. Wi, wi. Paske Franswa d'Assiz, tout moun te konnen, donk li se te sen sa a l te pran pou imite tou, paske te gen yon imilite ekstrèm, se Franswa d'Assiz. E se sa k fè li vin genyen prèske tout angajman pap la pran soti, li toujou gen imilite sa lakay li. Menm anpil gwo abiman pou l ta gen, menm kwa pèktoral an nò pou l ta gen, li pa mete yo. Li mete kwa pèktoral nòmal li te genyen lè l te evèk. Menm soulye pou l ta mete, lè w pap ou gon soulye wouj pou w ta mete, ki senbolize mati e tout, tout. Pap la pa mete yo? Non, pap la pa mete soulye wouj la, li toujou kenbe soulye nwa l te vin avèk li a. Sa vle di, gen anpil bagay. Li kraze tradisyon an. Tradisyon, enhen, ki te konn, gen anpil bagay li separe de yo. E se nan sans sa a, se pa yon bagay li fè ex cathedra, sa vle di se li menm ki deside pou l fè sa. De pa li menm, èske paske lòt pap k ap vini an, li pa oblije, li pa oblije brize tradisyon an, li ka di konsa ok, m ap kontinye swiv tradisyon. Wi, piske bagay sa yo se disiplin yo ye, se pa dògm yo ye, se pa bagay kote, m kapab di, Lè se dògm nan, ou pa ka chanje l. Lè gen yon dògm ki fèt deja, yon lòt pap pa ka vini pou l chanje dògm nan. Se sa ki nan trè, trè enpòtan nan kèsyon legliz katolik. Nou gen yerachi a ki la e se sa wòl pap la menm pou l kapab sitou kenbe latradisyon, kenbe doktrin nan entak pou l pa brize, pou l pa kraze. Non, non, gon kontradiksyon. Ou di m li la pou l kenbe doktrin nan kontra, tradisyon yo entak. E tradisyon sa yo l brize. Lefèt pou li, li pa mete soulye wouj ki gen tout sinifikasyon l, li pa dakò mete kwa pektoral li, li pa mete ki an nò, li chwazi pa pote l. Gon ansanm de bagay ke l chwazi pa fè. Se pa la yon dezobeyisans a tradisyon an? Non, se pa yon dezobeyisans a tradisyon. Kòm mwen di w, sa yo se bagay, se disiplin yo, yo pa dògm. Fòk fè diferans. Ah ok, donk fòk nou fè diferans ant disiplin e dògm. Sa vle di se sa li pa fè a, li ka deside pou l pa fè l, men se pa kòmsi se dògm li te ye pou te ka mete soulye wouj. Se pa yon dògm, se bay disiplin, prensip, yon seri de rityèl ke legliz la mande pou fè, men ki pa yon dògm de legliz. Ok, super. Nan. E mèsi paske nou aksepte swiv live sa. M ap raple ankò, detanzantan, paske gen de moun k ap mande pou nou ki sijè n ap pale la. N ap pale de la succession apostolique, n ap pale de pap nan legliz katolik, ki kote pap la soti la. Pè Yves fenk sot pale de eleksyon pap la, kòman yo eli yon pap, li fè konnen ke se de kardinal ki chita ansanm pou eli, pou òganize eleksyon sa, sa nou rele an yon konklav nan chapèl Sixtine. Ann gade avèk Pè Yves kounye a, ki moun kadinal yo ye ki eli pap la? Di nou Pè Yves kiyès yo ye? Ki moun kadinal yo ye? Ebyen, kadinal yo ki moun yo ye? Yo rele yo pafwa les princes de l'église. E mo kadinal la tou soti nan laten, se cardinalis. Cardinalis ki vle di, se yon bagay, yon chanyè ki pou, tankou yon pòt ou gen yon chanyè ki kenbe l. Se tankou kadinal yo, yo menm, yo sanse de zòm ki prèt, ki la pou bay pap la konsèy, ki pou ankadre pap la nan desizyon l ap pran. Li toujou gen de kadinal ki pou la pou bay lide yo kòman pou l avanse legliz Jezikri a. E se sa k fè nan legliz la, nou gen kadinal yo le pli souvan, yo konn soti nan zòn ki enpòtan, kote gen grann konsantrasyon fidèl katolik, yo toujou chwazi yon kadinal ki reprezante legliz inivèsèl ki pwal, e sitou a Wòm detanzantan, nan reyinyon, nan rankont avèk pap la, kòman afè legliz la dwe mache. Kadinal yo, kòm mwen di, yo gen anpil enpòtans nan legliz la. E men se evèk, lontan yo te konn chwazi moun ki kadinal, ou pa bezwen evèk, ou pa bezwen prèt menm pafwa yo te konn chwazi w kadinal. Men depi Vatikan ii, yo deside fòk ou evèk pou w kapab vin kadinal, oubyen prèt pou w vin kadinal. Ou kapab prèt ou kadinal paske pap la fenk nome 2 moun la ki se prèt yo te ye, li mete yo kadinal. Yo pa pase pa etap evèk la? Non, non. Yo pa pase pa etap evèk la, men kòm mwen di w, li enpòtan pou w kapab vin kadinal, fòk ou evèk. Se sa, dènye konsil ki te fèt pou ou vin kadinal, fòk ou on evèk. E ke le pli souvan, moun ki konn kadinal yo tou, se nèg ki nan, kòm achevèk, ki nan grann konsantrasyon, ki gen anpil fidèl. Men Pap Franswa tou, li gon jan, li chanje bagay sa a tou. Li pa rete a moun ki nan grann konsantrasyon, ki gen gwo vil, gwo achidyosèz k ap dirije pou l mete yo kadinal. Li chwazi pa, li sot chwazi anpil ti peyi e menm Ayiti nou sot patisipe. Se la m ta pral vini avèk ou. Kote l chwazi kadinal Chibly Langlois, e kòm premye fwa nou menm kòm Ayisyen, nou gen yon kadinal nan legliz la. Se, ou santi Pap Franswa, li plis sitou ap chèche sa k pi pòv yo, pi piti yo menm, pou l ap mete yo anlè, pou l ap ba yo pozisyon, wòl yo nan legliz la, ki pou kontinye ba l konsèy. E Madagaska tou, an Afrik, li chwazi plizyè kadinal kote yo pa gen gwo pòs, gwo fonksyon, peyi yo pa tèlman gen gwo pouvwa ekonomik, men li al chwazi yo pou yo vin les princes de l'église, pou yo kadinal nan legliz Jezikri a. Kesyon sa, Pè Iv, li ka un petit peu delika, men ofèt, pliske n ap pale de kadinal, nou di ke jeneralman lontan kadinal yo, yo chwazi yo sou baz enpòtans ke dyosèz ke y ap dirije a genyen. Lè n ap pran le ka de kadinal nou, le sèl kadinal ayisyen ke nou genyen ki se Chiblé Langlois, li, lè li yo nome, lè li, yo fè apèl a li pou li kadinal, li te nan dyosèz Okay, pa vre? Wi, li te nan dyosèz Okay, ki pa ki pa yon achidyosèz. La mentnan, palan d'achidyosèz, nou te kapab nan tann alepòk yo ta kapab rele achevèk nou Du Cap oubyen achevèk de Port-au-Prince. De Port-au-Prince, yo ta mete yo kòm kadinal. Men yo fè apèl a Chiblé Langlois. Èske se paske li te gen dè akwentans avèk dè moun a Wòm oubyen pou, sa fè m di w kesyon an ti pe delika. Paske. Bon, pa tèlman paske mwen okouran de. Kòman sa te fèt? Nominasyon li, kòm mwen menm mwen sanse s on zanmi de kadinal Chiblé Langlois, nou pale. Alò, men fòk nou di tou, Pè Yves se kondisip, ya, ya. Nou te kondisip nan seminè. Li te devan mwen, m kwè nou fè menm katran, swa l te gen dezan oubyen ennan avan m nan seminè, men nou te ansanm nan seminè. E ke lè yo fè nominasyon an, li te di m konsa, li pa t menm okouran. Se yon kout fil, se de moun ki rele l, ki di, e kadinal, nou tande ke yo, ou, se ou yo chwazi kòm kadinal ayisyen, kòm premye kadinal ayisyen, li te panse se jwe moun y ap jwe. Donk li pa t okouran? Li pa t okouran ditou. Pa t gon konsiltasyon avan? Pa t gon konsiltasyon avan. E ke lè l tande sa, yon dezyèm moun rele l, epi se li menm kounye a, li di kwè se vre. Se apre sa, Wòm rele l, telefone l, di se li menm yo chwazi kòm kadinal, premye kadinal ayisyen. E ke se pou montre w kòman sa fèt, le pli souvan kadinal la tou, se yon tit onorifik li ye nan legliz la. Se lè w gen, lè w evèk, ou sanse genyen sa yo rele la plenitude sacerdotale. Ou gen plen pouvwa ou kòm prèt pou ansenye, pou gide pèp Bondye a, pou sanntifye pèp Bondye a, se lè w evèk ou gen plenitid la. Apre sa, lè w vin kadinal, se tit onorifik li sanse ye pou w kapab akonpanye pap la. Men lè se evèk, se ou sanse e ou gen pè yo, lè m t ap pale de yerachi nan legliz la. Donk administrativ. Ou gen sa ki rele dyak, ou gen pè, ou gen evèk, epi ou gen kadinal yo, epi ou gen pap la. Men, kadinal yo, nou kapab di se plis, se yon evèk ou ye, ou yon evèk nan yon dyosèz oubyen yon achidyosèz, pou w kapab administre pèp Bondye a Men sepandan, ou gen kontak avèk pap la pou konseye li. Wi, wi, se sa. Èske sa ta vle di ke, pliske nòmalman, se yo chwazi pap la antre lè kardino, èske nou ta kapab vle kwè ke Kardinal Chiblé Langlois se yon pap potansyèl? Li kapab. Egzakteman. Se yon pap potansyèl paske se kadinal yo ki reyini ansanm, ki vote yonn ki pou vin lead legliz la, ki pou vin, nou gon pap potansyèl. Sa vle di Chiblo pa janm konnen, li ka vin premye ayisyen ki pral vin pap. Sa posib. Piske li se yon kadinal. E se kadinal yo, e depi w poko gen laj 80 zan, ou elijib, ou kapab patisipe nan konklav la, sa vle di ou ka vin pap. Donk èske, si gon pwochen konklav, Kadinal Langlois ap la? Wi, l ap la, l ap la. Kadinal Langlois ap la. L ap la. On ne sait jamais, nou ka gon pap ayisyen. On ne sait jamais. On ne sait jamais, parce qu'on a un cardinal. Il est cardinal, donc, puisqu'il est cardinal, donc il est en route et c'est un pape potentiel. Et voilà. Donk, nou pale anpil, nou pale anpil de la papauté, nou pale anpil de bagay sa. M swete ke nou menm ki t ap swiv, nou te rive konprann e une fois et pour toutes la succession apostolique dans l'Église catholique, d'où vient l'autorité du pape, pourquoi dit-on que li enfayib pa rapò a otorite ke l genyen. Nou te gade eleksyon, Pè Yves te antre fon tou pou te esplike kiyès kadinal yo ye, e kijan yo eli yon pap. Donk, on ansanm de bagay ke nou te fè nan sèl objektif, nan sèl sousi, pou ansenye nou menm ki se katolik ki pa konnen doktrin legliz la byen, paske m p ap sispann di li, pafwa on est catholique men nou pa konn doktrin legliz la. Donk Pè Yves te pran desizyon pou nou mete yn emisyon sa sou pye, se dans le seul souci de vous enseigner sur la doctrine de l'église, de vous permettre de savoir ce qu'est la doctrine catholique. Donk, semèn pase nou te pale de yon sijè ki te enteresan, jodi a nou pale de la succession apostolique, e vwala, donk n ap ba w randevou ankò pou samdi pwochen pou yon lòt emisyon, kote nou pral gen yon lòt sijè ki ase enteresan. Pè Yves, èske w gen yon dènye mo, yon dènye pawòl ke w ta kab di sou sijè ke nou t ap pale la jodi a, anvan nou fini? Ebyen, dènye pawòl m ap di, se sitou, e nou konnen nan legliz la te konn gen sa yo rele antipap oubyen fo pap. Te konn genyen moun ki te konn deside, ki yo gon pouvwa militè ou gon pouvwa ekonomik, yo konn vle pou yo kapab akapare la chaise de Pierre, sa vle di pou yo vin pap. E se sa k fè nan kèk ane nan legliz la ou te rankontre plizyè pap. Te konn gen pap a Avignon, pap a Wòm, pap a Konstantinopòl. Ebyen, malgre sa, te gen divizyon sa yo, legliz la toujou konsidere on sèl pap. E se sa k fè nou genyen de pap Pyè jiska pap Franswa, nou gen 266 yèm pap la nan Franswa ke nou gen la kounye a. Ebyen, toujou chèn nan toujou rete solid. Malgre konn gen divizyon, separasyon, gen lòt moun ki konn vini ki di se yo ki pap, men legliz la toujou rete avèk le pape de Rome, se li ki toujou genyen pouvwa denfayibilite a nan men l pou l deside sa ki pou fèt nan legliz la, kòman pou bagay yo kontinye mache daprè plan Jezikri te trase pou legliz la. An gwo, nou panse kouvri tout sa nou te kapab eksplike w de la papauté de la succession apostolique e n ap vini yon lòt fwa ankò pou pale nou de lòt doktrin, de lòt sijè de legliz katolik ki la kòm senbòl dinite pou mesaj renmen Jezikri a. Pa bliye pou nou koute Radio Notre Dame. Radio Notre Dame, nou pran li online, nou kapab pran li nan telefòn nou tou, se 605 477 40 20, 605 477 40 20. Se sa mwen te vle anonse nou pou nou kapab koute radyo sa a, kote nou gen anpil lòt emisyon ki pou ede nou nan lafwa nou nan legliz katolik la. Au revoir, à la prochaine. Mèsi, se la nou mete yon fen a emisyon nou pou jodi a, e nou ba w randevou pou samdi pwochen pou yon lòt nimewo Ti Koze sou Legliz avèk Pè Yves Geffrard ki se administratè legliz Notre Dame epi sèvitè nou Evens Auguste. Donk vwala, se la nou mete yon fen a samdi pwochen pou yon lòt nimewo.